Bonjour, bonswa tout moun. Ou sou chanèl Ambassade Céleste avèk évangéliste Altenor McDonald. Toujours sous la dictée du Saint-Esprit, notre rôle est de vous sensibiliser en ce qui concerne la parole de Dieu. Jodi a, nou vle pale avèk ou sou yon pwen trè enpòtan, paske nou menm kòm kretyen k ap priye Bondye, e partout dans les montagnes, dans les églises, dans les sanctuaires, n ap priye Bondye pou nou mande l gerizon, pou nou mande l delivrans materyèl, pou nou mande l pitit, pou nou mande l kay, pou nou mande l vwayaj, pou nou mande l travay, pou nou kapab okipe de fanmi nou. Men anpil de fwa nou priye Bondye, nou pa rive jwenn sa n ap chache a trè rapidman. Gen anpil de fwa se avèk anpil priyè, avèk anpil jèn, avèk anpil soufrans, nou resi rive jwenn sa n ap chache nan men Bondye. Gen anpil de fwa se pa lafwa ke nou pa genyen. Gen anpil moun ki gen lafwa, k ap sèvi Bondye lontan, ki fè eksperyans ak Bondye. Bondye fè anpil bagay pou yo. Yo tande sa Bondye fè nan lavi lòt moun. Yo manifeste tout fwa yo pou yo priye Bondye pou yon bagay ke y ap chèche. Men gen anpil de fwa nou pa janm ka rive jwenn li rapidman. Èske nou konnen rezon an? Se paske nou pa ase sen devan Bondye. Se paske anpil de fwa nou pa ase pafè devan Bondye. Paske Bib la di, Soyez parfaits comme votre Père céleste est parfait. Jésus-Christ a donné le modèle. La façon dont Jésus-Christ te viv sou tè a, se te modèl pou l te ban nou. Tout jan w wè l te aji devan chak ka ki rive devan l, yon moun ke Jezi Kris ap viv anndan l, ke moun sa fè pati de kò de Kris. Donk li di, Je suis le vrai cep, kèlkeswa moun ki atache a mwen l ap bay fwi, kèlkeswa moun ki atache a Jezi Kris, donk moun sa ka rive fè sa Jezi Kris te fè. Moun sa ka fè anpil efò pou l pafè devan Bondye. Li posib pou pafè, paske nou toujou ap di l'homme n'est parfait, n'est pas parfait. Mais il est possible. À la mesure que, de jour en jour, Bondye plis pèse w, ou plis pèse par la parole de Dieu, ou plis pèse dans la pratique de la parole de Dieu dans ta vie, ou fè yon terapi chaque jour dans la pratique de la parole de Dieu, de jour en jour w ap vin wè ke w pafè devan Bondye. Anpil de fwa nou pa rive jwenn sa n ap chèche yo, se paske nou pa ase pafè, nou pa ase aplike la volonté de Dieu. Paske tout pwomès ke Jezi Kris fè nan Bib la de sa ke l ap fè pou ou, paske w wè l di nan Sòm 34, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Li toujou mete yon kondisyon dèyè l. Donk, anj Bondye kanpe bò kote tout moun ki gen krentif pou li, pou l rachte yo nan danje. Li pa di anj Bondye kanpe bò kote tout moun k ap di Alelouya, k ap di Beni swa Letènèl, k ap mache nan yon legliz, k ap chante, k ap dirije. Men l di anj Bondye kanpe bò kote tout moun ki gen krentif pou li. Donk, krentif la, moun yo toujou ap di vèsè a, men yo toujou bliye mo krentif la. E yo pa janm eseye sène nan tout kontèks ki genyen anndan krentif la. Donk, yo sèlman di anj Bondye kanpe bò kote tout moun, men yo bliye krentif la. E fini di ankò, si, nan Jan chapitre 15 vèsè 7, Si pawòl mwen demere nan ou, ou demere nan pawòl mwen, mande m sa w vle e m ap ba ou l. Si m ap, si mes paroles demeurent en vous et que vous demeurez dans mes paroles, demande ce que vous voudrez, cela vous sera accordé. Donk, gen yon kondisyon, li pa di mande m sa w vle, li pa di tout moun k ap priye, tout moun ki legliz priye m, mande m sa nou vle m ap ban nou l. Men l di si toutfwa nou demere nan pawòl mwen. Donk, li toujou bay kondisyon an. Kondisyon an se pou viv selon sa volonte. On timoun ki gen papa l, donk, papa l di l piga l sòti, donk fò l etidye, piga l mache pye atè. Donk, on pil prensip ke papa timoun nan ba li. Donk, timoun nan ap santi l plis alèz pou l vin kot papa l pou l mande l yon bagay lè l konnen li obeyi a sa papa l di l fè. Men si toutfwa ke papa l te di l konsa ke piga w sòti non, m pral sòti la, piga w sòti, lè m vini fò m jwenn ou la. Si lè papa vini l jwenn pitit la pa la, donk lè timoun sa vini, l ap on ti jan wont. Si l ta vle vin mande papa l on sirèt, on bonbon, l ap toujou wont vin kote l. E l p ap ase gen konfyans tou ke l ap jwenn bonbon an paske li konnen l dezobeyi. Donk, si ou vle obtenir on bagay ke w ap chèche nan men Bondye osi rapid ke posib, se eseye fè tout efò pou viv selon sa volonte. Men, viv selon sa volonte a, gen anpil nan nou konn panse ke n ap viv selon la volonte de Dye, men nou toujou pase akote. Paske nou toujou panse se gwo, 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 gwo peche yo. Lèske nou pa fè yo, nou pa peche. Poutan, chak jou, n ap peche e ke nou pa janm ka rive genyen tout sa ke n ap mande Bondye. Li di, Vous avez entendu qu'il a été dit aux anciens, Tu ne tueras point, celui qui tuera mérite d'être puni par les juges. Mais moi, je vous dis, quiconque se met en colère contre son frère mérite d'être puni par les juges. Que celui qui dira à son frère Raka mérite d'être puni par le Sanhédrin. Et que celui qui dira insensé, qui dit à son frère insensé, mérite d'être puni par le feu de la géhenne. Jezi Kris ap pale don pil lòt ti detay ke nou pa rann kont ke nou peche lè nou fè yo, e ke lè n ap fè yo toutan, nou pa sen devan Bondye, nou pa pafè. Lèske nou vin kote l, donk, nou pa ka jwenn sa n ap chèche a osi rapidman paske nou pa selon sa volonte. Pou nou menm nou panse ke tu ne tueras point, tu ne voleras point. Se sa yo te di dans le livre de la loi. Men lè n pa tiye, nou pa vòlè, nou panse, a, m se bon kretyen, m pa met manje chou nan men timoun moun, m pa vòlè, m pa tiye moun. Donk, m ap viv selon Bondye. Poutan, chak jou, n ap di, n ap fè kòlè kont frè ak sè nou. N ap pale de frè nou mal, e n ap fè tripotay sou do frè nou ak sè nou. Nou panse ke sa se bagay senp ke yo ye, poutan yo gen gran pri, yo gen gwo enpòtans nan je Bondye. Donk, viv selon sa volonte de, selon la volonté de Dieu a, li trè konplèks. Eseye fè yon retwospeksyon pou konnen èske w nan volonte l, e ke lè w pral devan Bondye pou mande l yon pawòl, pou mande l yon bagay, pou konnen ke w ap jwenn li, paske selon volonte l. Yon lòt aspè ankò nan volonte Bondye a, ke nou pa rann kont de li souvan fwa. N ap gade nan Matye chapitre 6, vèsè 38 a kontinye. Vous avez appris qu'il a été dit, œil pour œil, dent pour dent. Mais moi, je vous dis, ne résistez pas au méchant. Si quelqu'un te frappe sur la joue droite, présente-lui aussi l'autre. Si quelqu'un veut plaider contre toi et prendre ta tunique, laisse-lui encore ton manteau. Si quelqu'un te force à faire un mille, fais en deux avec lui. Donne à celui qui te demande et ne détourne pas de celui qui veut emprunter de toi. Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis. Bénissez ceux qui vous maudissent. Faites bien à ceux qui vous haïssent. Priez pour ceux qui vous maltraitent et vous persécutent. Sa se yon aspè nan volonte Bondye a ke anpil moun pa rann kont de li. Anpil nou menm, anpil de fwa nou menm kòm kretyen, nou rayi lènmi nou, yon moun k ap fè nou mal, yon moun k ap pèsekite pitit nou, yon moun ki vòlè bèf nan patiraj nou, yon moun, ebyen, ki pa vle wè w avanse, ki rayi w, yon moun ki pa zanmi w, k ap pale w mal chak jou, moun sa a chak fwa w wè l, se yon moun sou do leve, se yon moun ke w pa vle wè, paske l rayi w, paske l ap pale sou do pitit ou, yon moun ki vòlè, yon moun ou tande ki lougawou nan zòn nan, k ap pèsekite w, moun sa a depi w wè l, ou pa ka wè madanm sa a. Oke? Donk, epi ou menm, ou nan jèn chak jou, w ap priye Bondye pou yon pitit. Ou nan jèn chak jou, w ap priye Bondye pou yon vwayaj. Ou nan jèn chak jou, w ap priye Bondye pou l ba w yon kay, paske w pa gen kote pou w dòmi. Epi w ap di non, m pa vòlè, m pa tiye, m pa met manje cho nan men pitit moun, mwen pa sesi, mwen pa fè adiltè, m pa fè fònikasyon. Pandansetan, ou konnen w sen, ou konnen w pafè, ou pase akote, ou pase akote de la pawòl. Paske pawòl la byen di, si ou demere nan pawòl mwen e ke pawòl mwen demere nan ou, mande m sa w vle, m ap ba ou l. Donk, men anpil de fwa nou pa konn konnen men ki valè kontèks, ki valè bagay ki anndan pawòl la. Pawòl la pa osi senp. Li pa pa tiye sèlman, li pa pa vòlè sèlman, li pa pa sesi sela sèlman, men gon pil lòt detay nou pa rann kont de yo au jour le jour, e poutan, nan n ap benyen nan yo, n ap benyen nan peche chak jou, nou pa pafè ase, nou pa sen ase. Lespri Bondye, la parole de Dieu pa pèse nou ase pou nou rive konprann men nan ki nivo, men nan ki pwofondè pou nou aplike la volonté de Dieu. Epi chak jou n ap priye, nou pa janm ka jwenn sa nou bezwen an, e poutan, nou poko janm ka demere nan pawòl Bondye a vre. Il est vrai que gen yon pati nan pawòl Bondye a ki demere nan ou, paske ou konnen ou dwe al legliz, ou konnen ou pa dwe fè adiltè, ou konnen ou pa dwe fè fònikasyon, ou konnen ou pa dwe tiye, ou konnen ou pa dwe vòlè, oke? Men tou, ou pase akote, ou inyore lè Jezi Kris di konsa ke, ebyen, renmen lènmi ou, priye pou moun k ap maltrete ou, oke? Li di w bay ay moun k ap mande, bay a pòv malere yo. Lè yon pòv vin mande w, ou di l èske se ou ki mete l la, ou se peche l ap peye, e se bagay mal yo fè, se grenn dlo yo te kenbe w, e vòlè w t ap vòlè afè moun ki fè w la. Men bagay sa pa pou ou. Sa bagay konsène Bondye. Si moun ap peye peche l, sa nou rele le karma a, sa pa depann de ou. Ou menm kòm kretyen, kòm sèvitè de Dye, kèlkeswa moun ki nan bezwen an, se reponn a bezwen l. Oke? Moun nan pa bezwen kretyen non. Se pa moun ki kretyen sèlman pou ede. Kèlkeswa moun nan li te ye a, depi se pòv, moun ki nan bezwen, li mande w yon bagay, ou dwe ede l sòti ladan l. Tout sa yo se la parole de Dieu, lè l di, si pawòl mwen demere nan ou, ou demere nan pawòl mwen an. Èske w renmen ènmi w? Èske w priye pou moun k ap pèsekite w? Èske w mande Bondye pou l beni moun k ap modi w? Èske w fè sa? Si w poko janm nan nivo, ou poko janm ka pran kè pou fè sa yo, ou poko janm demere w afon nan pawòl Bondye. Ou nan pawòl la wi, men ou poko janm rantre vrè nan pwofondè a. Ou poko janm rive nan nivo pèfeksyon. Tout moun renmen li 7 som. 7 vle di chiffre de la perfection. Ebyen la pèfeksyon e pa li 7 som. E pa fè 7 tou de Jeriko. E pa fè 7 jou montay. E pa fè 7 jou jèn. Men se rive dans la perfection. Rive aux profondeurs d'application de la parole de Dieu. Se lè sa a ou rive au niveau de la perfection. E sa k pral fè, lè w mande Bondye yon bagay, rapidman l ba ou l. Paske ou gentan pwatrinen, ou gentan moulen nan pawòl Bondye. Bondye gentan wè, e pa yon moun ki pral ebranle pou nenpòt bagay, kèlkeswa sa w mande l l ap ba ou l paske ou gentan fèt ase. Ou gentan gen yon konviksyon tèlman fò, paske ou demere nan pawòl la. Demere nan pawòl la pa vle di m li pawòl la chak jou. Mwen li l, mwen konprann li. Wi, moun yo di beni, beni moun k ap pèsekite w, bagay. Ou konprann pawòl la? Ou wè fò fè sa wi, men ou poko janm pratike l. Ou poko janm egzèse l. A chak fwa ou rive menm yon premye fwa, Bondye ba w yon kote pou egzèse l, ou pa janm vle egzèse l. A chak fwa yon premye fwa vin devan w, ou pa janm vle bay vag, e se lòm ou ye, aprè sa w mande Bondye padon. E menm jan tou, Bondye ap toujou padone w, nanm ou sove pou al nan syèl, men sepandan w ap toujou soufri pou anpil bagay materyèl. Bondye p ap janm ba w yo paske l wè kè w, li wè kè w di. Oke? Donk, m pa bezwen pale twòp sou sa, m espere ke nou gentan konprann nan ki nivo ke m vle rive avè nou. Nivo de pèfeksyon ke pou n rive a, pou lè n pale ak Bondye, pou 1, pou 2, li reponn nou. Se te Evangeliste Altino McDonald sur ce channel pour vous servir, pour vous sensibiliser sur la parole de Dieu. Nou espere ke pawòl sa a va fè sans nan vi w e ke w a chanje konpòtman espirityèl ou. E konsa, w a va rive manje grenn je Bondye. Merci à vous tous, je vous aime tous.